Jodi a se samdi, samdi 15 novanm 2025. M ap fè mesaj sa pou m adrese m avèk pèp ayisyen an, m ap fè mesaj sa pou m adrese m a lajenès, m ap fè mesaj sa pou m adrese m a tout dyaspora konsekan, moun ki kwè ke jodi a Ayiti rive nan yon kafou kote ke fòk nou kraze sistèm ki gen la. N ap mande pou tout paran kenbe timoun yo lakay yo. Tout chofè transpò piblik, moun ki gen machin prive, n ap mande w rete lakay ou. Rezon pou moun pa di ke nou menm nan Viv Ansanm, nou boule ti kamyonèt malere, nou boule ti bis malere, se malere parèy nou ki sanble nou k ap viktim. N ap mande tout moun ki konn pran chans pase sou lanmè a, n ap di w pa pran chans pase sou lanmè a. On fason pou yo pa di se moun ki sanble nou e ke ki ap viktim. Mesaj sa li konsène pèp ayisyen an an jeneral. Apati de lendi 17 novanm 2025 k ap vin la, moun ki pa bezwen pa sòti. Tout sendika chofè rete lakay nou. Tout chofè transpò piblik rete lakay nou. Sa k fè nou anonse l, nou pa annik fè aksyon yo, se nan sousi, antanke moun responsab nan Viv Ansanm, antanke lidè responsab nan Viv Ansanm, nou te tyen aske nou mete pèp la okouran de sa k pral pase yo, yon fason pou evite pèp la viktim. Moun ki pa bezwen pa pran lari. Moun ki pa bezwen pa pran lari. Kite lari an pou Viv Ansanm a lapolis, nou konnen k ap vin twoke kòn avèk nou, nou menm pou nou ka twoke kòn nou ak lapolis. N ap mande pèp ayisyen an, jenn gason, jenn fanm, ke y ap itilize jodi a kòm brigadye, sonje gen nèg nan Viv Ansanm, yo te konn sèvi avè yo pou mete yo kanpe dèyè barikad, pou yo di yo ke barikad se avni yo. Aprè lè yo pa bezwen yo, yo trete yo de gang, yo trete yo de teworis. Ou menm jodi a ki yon brigadye, ki gen yon zam nan men w, ou se chouchou yo. Aprè, lè tout bagay reantre nan nòmal yo, y ap jete w. W ap santi w fristre, ou pral vle revandike, lè sa a y ap di w se gang, lè sa a y ap di w se teworis. Ankò yon fwa pou m fini mesaj lan, mwen swete ke pèp ayisyen, nou pa viv tankou Sen Toma, pou n pa di se lè nou wè nou kwè. Moun ki pa bezwen pa sòti. Moun ki pa bezwen. Yon fason, si w fè gwo ponyèt ou sòti, nou menm kounye an nou pa responsab nenpòt sa k pase. Ankò yon fwa, m se Jimmy Cherizier Barbecue. M se prezidan e pòt pawòl pati politik Viv Ansanm. Moman an rive, moman an rive, moman an rive pèp ayisyen pou nou fè yon sèl pou nou libere peyi sa. Mèsi anpil.